Bonjou, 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 kòman nou ye? DG pa w la, Datorex, ki antre nan kay la, ki pot yon ti nouvo videyo pou ou. Pral fè ti kò gou nan bòlèt la pou jodi 26 avril 2024 la. Mezanmi, ou menm ki tonbe sou videyo sa a, kite yon grenn like, yon sèl grenn like, epi pataje l bay yon moun si toutfwa ou gen moun ou vle fè benefisye de bèl opòtinite sa. Pa bliye kòmante. E jodi a la m gon bòn nouvèl pou ou. Epi, ou menm ki ta renmen antre an kontak ansanm ak nou, men nou nimewo nou sou ekran an la. Pa neglije fè sa. E sa fè kèk jou wi depi nou pa tande. Enben, premye boul maten an la, ou gen se 58. Pran kaye ou, oubyen ak kreyon pou ou make, paske boul sa yo n ap ba w la, se boul ki soti lwen. Pa neglije ekri yo yon kote pou pa bliye. Dezyèm boul nou genyen ki se 16. 16 ki se yon trè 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 bèl boul pou maten an la. Epi, pou twazyèm boul, nou pral genyen ki se 65. 65. Trè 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 bèl pou maten an la, mezanmi. Pa neglije jwe. Si nou wè nou m pran tan nou pa tande m, pral kite lyen kanal WhatsApp la pou nou ka toujou rete an kontak ansanm avè m, paske dèfwa nou pa wè m, men si m frape sou kanal WhatsApp la, lè sa li nou p ap manke anyen. Epi 71 71 71, pa bliye. M ap kite nan lyen an nan kòmantè a, ou menm ki enterese, ou menm ki jwe ti bòlèt ou souvan, antre sou kanal la. Swiv, peze swiv, epi ou rete konekte ak nou. W p ap manke anyen. W ap konnen lè nou lage videyo a tan, w ap konnen lè nou pa lage, men kisa nou lage nan kanal WhatsApp la. Ebyen, m ap di w fè ti maryaj ou, kè poze, kè poze, paske depi bòlèt la kanpe nan bò pa nou an, n ap kraze sa. Epi, se nouvèl sa m te gen pou nou. Nou prale nan kòmantè a, n ap wè lyen WhatsApp la, kanal WhatsApp la. Epi jwe tann tiraj pase bòn jounen.